Pa gen sa bon ankò. Ou pa t konn si w t ap vini. Ah, ok. Antouka, Ralph te gen pou l te sòti la menm, m pa konnen menm. Kote misye? Misye pa di w anyen? Li pa di w kote l prale? Ah, se yon pwoblèm li ye wi. Yes. Bonè, wi, sa w panse? Ann ale, papa. Ok, ok, bonè. Ma chérie, kòman w ye la? Anfòm wi. Sa k pase? E pa depi maten lè m fè manje a m pa wè w, sa w ap fè? M te al nan chanm mwen, m t ap fè yon ti dòmi, talè a la m leve. Ah ok, je vois. Chaje, m santi m yon ti jan, pa konprann mwen. E pandansetan m gon bagay pou m te di w wi. Apwopo? Ou gentan sispèk sa m pral di w la? Non. Tu n'as pas une idée? Non. Ti jenòm sa ki te vini la, t ap pale avè w la, te ti sachè kado nan men li, comme un dragueur, dragueur dragué. Li renmen w. Mwen menm? Wi, li renmen w. Li di w sa? Non. M sispèk antre nou gon ti konplis oubyen yon bagay ki ap kòmanse. Non, pa gen anyen antre nou. Sa k fè w di sa menm? M wè sa nan zye l, jès li, li vin la, trè saj, li pot ti kado pou ou. Malgre m pa t la pou m swiv pwofil konvèsasyon an, men m sispèk. Pa gen anyen. Il est amoureux de toi. Il est amoureux de ou. Bon, li pa janm di m sa e m pa kwè se, m pa kwè sa tou. Nou sèlman ale. Wi. Men sa ap vini, ou mèt atann a sa. M pa kwè. Li. Ale, ok. Le plus souvent, lorsque. Oh, sa k ap pase fi sa la? Kòman w alèz konsa? Kòman madam Christina pa ban m dwa isi a? Ki dwa sa? Kot dwa sa ye? Desann pye w sou kanapé a, madigra. Oh oh.